E pa n ap swiv. Yo masisi li ye men. Jere sa. Jere sa ou frajil la. Sa pa pleye bon pou ou non. E Sasou, mache lakay. Kòman lekòl la ye kouzin? Ay. Ay. Bonswa wi. Bonswa granmoun. Kòman w ye manman la? M la wi. Mwen eskize m wi, mwen pou la premye fwa m wè w nan zòn nan la, e la w rete, bon e sa w rete? Ki jan w di manman rat la? Ah bon eskize m paske m wè w kanpe la paske m wè gen anpil raje m wè w chita la. M wè la gen ansèy? Bon m wè mache pa e gen bouzen. Oh mesye w frekan anpil. Eskize m wi, pou la premye fwa m wè w m wè w bèl wi, e a kiyès w ap viv? Pou kont mwen m ap viv. Pou kont ou, eskize m wi sa p ap deranje w? Pou m fòk chita bò kote w la? Chita. Ay, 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 ay. Ti Magali toujou ap pran. Bay granmoun menm, sa w gen a manchèt sa la? Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Eskize m wi, pou great man you speak to speak my to them. I am shetta to follow you. Lè m di w I am shetta to follow you, sa vle di kè m plen pou ou. Depi w mete m dòmi. Oh pè a, kòman sa? Tèlman m renmen w, lanmou m gen an fò. Depi talè w te di m ou pa renmen m pè a. Sa l te ye la cheri? Ou di konsa ou se gen bouzen la. Non, tankou you boul mi you speak English my to them. Non pè a, m pa renmen sa. E pa kite lòt mesye a di. Non, mesye, ban m rele. Pepo! Avance-toi, avance-toi, avance-toi. Avance-toi, e frè m. Kou wè l la. Kou wè l la, yon bon vye moun. Li ka fè w ti chita bò kote w la tou. Pè a. Bonswa bèl lejand. Asètwa pè. Pè ou demeplè wi, ou frekan anpil. Atansyon pè. Li avanse pè a pou pa tonbe. Oh oh. Yo sa m pa wè yo. Eskize m wi. Ou fè m rele konpè a, ou gen plas pou nou toulède? Wi. A gen gwo tou? Non, lè m di gen plas pou nou toulède a, sa vle di li ka chita, ou ka chita. Men nan ki bank w ap travay? Èske se nan kafe Kwadèboukè oswa Petyonvil? Men se yon ti lè m vin pran la, m p ap travay. Lè? Konpè. Kout telefòn. Konpè. Mwen telefòn. Mwen kòmanse moute m wi. Mwen m sou 4 gouyad la mwen menm nan. Ki mòd pawòl sa yo? E pa sa nou di la nou gen poul sou kanè nou. Manman nou ap vin sot lolbò, l ap pote poul pou nou, mango, tè. E sa l ap pale avè m la? Oh! M tande l di oh pik li, li gentan sou pik li. Sa sa vle di? A di non, te pik lan, e ta di lè l ap teke mab. Lè l ap teke mab. M konnen e glas sa. Pik, sa e teke mab. M gentan sou 4 mab la tou. M gen 4 mab nan pòch mwen. M gen, ban mwen. Oh, m te gen kòb nan pòch mwen, m pa t wè sa non. M gentan gen 4 mab nan pòch mwen la, eskize m wi. M pa ba w manti, sa m genyen m ka ba w li, li ka met nan pòch ou. Ok, mèsi. Ou ka pran swen tèt ou kòm ou ka achte ti fritay pou mwen, ti bagay, ti engredyan yo. Mwen m pa ba w manti depi lè m wè w la m tonbe damou w san limit wi. E vre? Kè m make e boulvèse pou twa wi. Mèsi. Mwen m pa ba w manti m tèlman love ou la, m santi tout, tout, tout pati nan kò m kòmanse ap degringole wi. Kote sa prale la? A mwen ap vwayaje. Konpè w pa wè sa tou konpè? Wi. Mwen m santi m kòmanse. E pa l ap swiv. Ay! Wi, konpè! Konpè! Oh, granmoun. Se pa granmoun, oh. M ap degringole. Wi, konpè, ann ale. Granmoun sa tire manyen konsa, hein? Wi, konpè. Pa tounen la ankò. Ay! Ay! Konpè! Bon, kote w soti? Ay! Konpè! Wi, konpè, m ap degringole. Woy! Gen la tatou. Oh, yo. Sa k gen menm? Ou konnen nèg poze menm. Ah, m pa konn nou nan bra moun nan menm. N ap fè lòbèy. Sa k pase? Tonio k ap bay moun pwoblèm monchè. Ou sonje lè m te kouri dèyè l la. Dènyèman, kòman bagay, kòman w te fin pase? Misye gen, lè misye fin ale a, kounye a nan mache mache m al kontre ak Ketira monchè. O, o Ketira di m e Tonio k t ap bay ti vwa fanm ni. Kòman sa? E Tonio k manje kòb la. A men misye yon masisi li ye menm. E tou dèyè misye a m tou pral la wi baz. Kèt! Mwen m nan bouda Tonio. A di ou pa tou pran Ketira w al lakay ou avè l? M ta pral avè l monchè, li di m o l ap rele anmwey, l ap fè moun konnen e kidnapè l. Men depi li rele anmwey, li lage l frè. Depi w kenbe li rele, li lage l. M lage l. A men n ap tou al nan bouda Tonio men. A men ann pull up. Kèt! Lè m wè lari sa la, lari a pa gen anyen ladann non. Shit, sa m ta fè la? Fò m ta pran lari a? E fò m ap pran lari a e. Pa ka ret la, m pran lari a wi. Vye granmoun sa yo, y ap pran pòz jènjan, m ta frape tèt yo ansanm si yo pa t ale la. Se pa ti kòb sa m pran la, m al regle yon bagay m manje talè la, m ta frape tèt yo ansanm la si yo te rete. M gentan pran l depi lontan. Se pa kote m souke mouchwa la, m gentan pran l wi. Wi. M gentan renmen avè l la wi. Ou wè m pa ba l 3 jou pou l ap mache chyen tankou poul tikit. Ki anraje. Mwen m pa ba w manti. Mwen fò m pitounin l. M kwè nan ou. M ap dewoule l, m ap dewoule l. Bon, ben, lè w aprann konsa, men gen, fè kon. Letènèl k ap jere sa. N ap fout depilonnen. E, konpè, ou genlè bliye kote nou prale. Si e ti mwen nou pral chèche. Konpè, lè m santi m kòmanse dous, m dous, dous, dous la, fò m ta fè yon repoze m wi. Fò m ta fè yon chita. Men n ap fè yon kote pou m fè yon ti gaspiye mizè nou. Mwen n ap fè konve. Kounya, mango sa, dat mango sa la. M ta fè m manje. M ta pran kèk dèt m manje. Konpè, mango m pou m ti lage kò a la wi. Ay, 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 ay. Ay. Konpè, monchè, m pa ba w manti. Ou wè ti Magali? Pa nan tete a misye menm non frè. Sèl 20 000 goud la m gen pa se sa misye pran. Yo wè lè m t ap pale avè w la menm, ou wè m te gen rezon menm. M ap touye misye pli menm. Pito m pa pale. Lè m reponn m di misye wi m pral ba l fanm. Kote m pral jwenn fanm sa yo la? Atou dayè tou monchè m te ka met granmay mwen deyò, m gen sè, m gen kouzin. Nèg la menm la, si yo vle la, m ap ba yo nan kòb la. M pa ka, depi nèg la se yon bòs li ye, l ap gen anpil lajan. M ap degaje m ba yo nan kòb la. Bon kounya la, sa pou m ta fè la? M pa ka ret nan la, fò m ta degaje m rantre. Sè m nan deja yon sadik li ye. Kata wè gad kòman l chifonnen m. Fò m degaje m la kounya la pou m degaje m pou m fout vann li tou. El konprann gon afè li ye. M ap vann li tou. Bon li menm, m p ap ba l yon goud. Poutèt sa l fè m nan, l chifonnen ti chemizèt mwen kareman. M al lakay la m al fon zak sou li. Sa va nèg yo? Jezi. E pa la men nèg la. Jezi non. Sè m nan deja fout fin chifonnen m deja epi gade kote m vin pran la nèg sa yo. Jan nèg sa yo frajil la. Hey! Bandi pambala anba boukèt panyòl. Mèsi Jezi. Cheri, kòman w rele? Rosilienne. Shit. Ala de granmoun ki kouche atè a la, bon sa y ap fè atè a la? Ou ka wè yo sou yo, ou ka wè dòmi pran yo, kote ou ka ale wè dòmi pran yo, mal gad sa y ap fè. Se leve yo mwen. Sa w ap di la, konpè? Ah, konpè, w ap deranje m la, yon ti dòmi m ap fè la kounye a w ap anmède mwen. Bon, gade yon ti grenn, konpè. Ki koulè l ye? Ah, konpè, lè. Konpè, pou sa m sot pran la, konpè, anba la, konpè, kounye a la. Ou yon lòt ti grenn kounye a w pral ou te tèt mwen kraze nèt. Bon, mwen ale, kite m dòmi, tande. Al pale avèk bagay w la. Konpè, genlè w bliye lè lekòl timoun yo. Wi, gade, m te di m pral dèke ti al lekòl. Si. Oh, oh, mal dèyè Fabi. Bon, sa yo tou sèl la. Sa w pa gen lakay ou a? Kisa m pa gen lakay mwen? Sa w pa gen lakay ou a? Si m te konnen m pa t leve nou pou bèt te manyen manje nou nan raje a la. Se mwen menm ka leve menm. Ay! Bon, m apre sa yo pa lage kò w sou mwen. Konpè, genlè lè w dòmi ou vin sou. Gade. Konpè, m santi m kouman peyi a kòmanse gri la wi. Ah, m wè l vè mwen menm. M wè l mawon. Oh! Gade Preval. Ey! Sa pa anyen non wi. Sa e Preval. Ou m ap pale pawòl sou m ap pale pawòl klè. Gad Jovenel. Jovenel, Sa sa yo ye, gade yo, gade yo. Sa pa bon ya, gade kèk. Bon, e la, pou m te di sa gen sa pou bouti fri. Non ti azizou, e. E baw, a sa w ap pale. Bon ben, moun yo tou. Sou nou se gade, sa gen bèt wi li menm. Konpè pa grate sou moun, tande konpè. Oh. Gade, gade timoun tande. 11 ans. M pap di fò non, e granmoun yo ka manje. Menm si tout. Sonia, m sou tann mwen wi. E pa fòt ou non, ou konn sa w fè. An afè pa janm dòmi, ti vòlè, kote w soti avè w? E vye kouzin mwen ye. Ti vòlè dwèt long kote w soti? Wè, y ap kwaze avè w, tande m ap koupe w zòrèy, tande lè jou m ta kwaze avè w. Sanzave. Ou pral chèche mason pou w fè. Tankou jodi a la mesye. E pran m pran. Non, jodi a pa bon menm. M sot kontre avèk lòt de ti voryen yo menm. Yo manke kofre m si m pa mawon. Men m sot kote a Ketty a la k sot met nan bòl mwen. Men antouka Ketty a gen rezon li menm, m pa t devan li vre non. Antanke vye kouzin mwen. Vye pitit tonton m, ti kouzin mwen. Men antouka pa gen bagay sa. Se vye bras k ap fèt. Depi w pa vòlè, sa pa vòlè l ye, se yon gran may mete, m p ap gate non fanmi an, m p ap vòlè sèl. Sa la, vye kouzin nan vin, li panse. Oh, kouzin. Menm papa. Ah, fò m gentan siye w fout bouton la pou n pale. E pa m pa wè w menm. Ah, m la wi papa. Bon, e ou m pa wè nou, nou toujou, m toujou lakay la, m pa janm wè w. Ah, papa w frekan papa. Papa w te di m ou gen demwazèl l ap leve, oubyen ka m pase lakay li, al pa aksepte jèn gason pase lakay li. Sa vle di okipe pa, men pa kouzen nou ye? Sa w ka fè Ketty a, pa kouzen nou ye? Menm yon kout baton l te gentan ban mwen, m pa pase anba ankò monchè. Ah? Bon, kounye a kote w ap sot la? La pou m soti la wi menm. De maten m deyò wi. Pou kisa? Ou konnen nou pral fè filo. Non. Pa pale sa kouzen. Ou konnen m pral fè filo. Lekòl la poko ouvri. Ou kontinye avèk bagay lekòl sa. Ou pa fè menm jan avè m. Kouzen pa t avè m non. Ou pa wè menm lè te ban m kòb pou m t al fè filo a, m te manje, m manje brèd. E pa filo sa. Bon e sizyèm ane ou ta pral fè kouzen ou di m filo. Ah! Kouzen monchè. Mwen menm tèlman m konfonn bagay S6, S7, S8, S9. Mwen m panse S6 la e li k sizyèm ane a monchè. E sa kouzen menm. Sizyèm ane m t ap fè vre. Depi nan sizyèm ane mwen ti kòb yo te gentan. E pa S6 yo te kouzen. S4 te rive, NS4 wi menn. NS4? Wi menn. Pa gen S5? Non, kote w jwenn sa? Sa w ap di la? Epi avan yè m kontre yon tifi papa, m manke al di l m t ap fè S7. Li t ap pran pou mawozo tou wi. Non, ma kouzen, ou konnen ki bagay S4 bagay sa ou konn. Kouzen bagay la e nan NS1 l kòmanse l fini nan NS4 tande papa. NS, oh oh, enben ou menm nan ki NS ou ye la? NS4. E li k filo a. W ap frape wi kouzen, w ap frape. Ou kite m nan vye sizyèm ane a? Wi, a monchè kouzen, bon w pa vle al lekòl. Monchè, an palan de sa papa, ou wè m vini, m vin poze m la. E Ketira k sot tèlman manke m dega anlè a la frè m. Sa w gen ak Ketira? Non, a, ou konnen gen kèk bagay pou pa pale. Yo kòmanse demwazèl. Yo kòmanse demwazèl, y ap derespekte. Ketira p ap joure w konsa non kouzen, e paske w fè l yon bagay tou. Ou genlè kwè nan li anpil. Ah, m konnen menm ke l kòmanse demwazèl, li pa toujou konsa. Non, demwazèl li kòmanse demwazèl. Monchè kouzen, ou konnen depi maten m al nan swa m pa manje men m ale. Fò w degaje w la papa pou vin jwenn mwen paske ba lekòl sa a p ap plede bon pou ou non. Oh, ou pa dwe kontinye ba lekòl. Ou pa bon pou moun chita pou moun chita pou sizyèm ane m bay vag. Yo m ale tande papa. Kouzen pa konn si nan sanm nan kraze bon nan peyi a. M ale frè. Ah kouzen monchè. M ale papa. Kouzen oh oh. M ale. Sa ye la? Kouzen m pa gen kou ba men li pa gen tèt toujou. Oh oh. Tèt chaje mesye, banm leve m ale. Dave, Dave, m ale silteplè. M pa twò renmen pale a moun sou chemen non jenòm. So w ap banm chans lan jodi a? Degaje nou. 2 minit sèlman. 2 minit sèlman cheri, poukisa 2 minit? Dayè frè m nan kite m lakay la wè yon ti soti m ap fè la m pa. Li ap gentan vini. Oh, 2 minit sèlman. Avan tou, m salye w. Oh, kòman w ye? Anfòm, ou menm? M byen. So m vle felisite w paske ou vrèman bèl. Oh, mèsi. Paske sa difisil tou. Sa, mèsi. Sa difisil wi, m pa konn pale a fi nan lari tou non, paske so papa m pa ban m lòd sa yo non, men m eseye fè l paske ou atire m anpil. Vrèman? Anpil. E m ap felisite papa w tou paske li se yon bon moun. E l ap leve yon jèn gason, li sipoze ba l tout prensip sa yo. Dayè, so m ta renmen konn kijan w rele. Non pa m se Sassi. E ou menm? Brian. Waw, ou gon bèl non jè. Waw. Ya, ou menm tou wi. Oh mèsi. So, m ta renmen konn si gen yon amitye ansanm avè w, paske m p ap ba w manti, se premye fwa m fè sa. Oh, sa e pa Sasou m kite lakay la? Bon, li antrave avè m. Mesye, jan m jalou! Hey, bon! E Sasou, mache lakay. Sa w kapab fè misye la? Oh, frè m. Frè m te kite w. Non, e lakay mwen m te ye wi. Lakay ou te ye, sa w ap fè la? M ta pral pati wi. Epi yo zanmi, pa chache yon bagay pou nou regle epi nan bouda fanm nan, epi gade, la pwochèn fwa m wè w la m ap kise w tande m tou di w sa, ou pa nan kèson afè la menm. Epi fè m wè bagay la zanmi. Epi mache. Mwen, m day la, m pa wè kote m ap met pye m non. Oh, konpè. E gentan 5 è 68 la, konpè. Tande konpè, pou m voye James m pa wè Ketty ap vin anlè a. A Brian. Paske kounye a l lekòl. Ki lè w te di m ye, konpè? 5 è 68. Woy. Manti, bonè mwen ka wi. On ti kras. Ou toujou di li pran lonbraj anba bounda w. Midi 72. Konpè, bon sa k pase? Ay, lè a gentan avanse. De eseye nou pral kenbe timoun yo pito pase mwen gentan fè yon lè la nou pa ka kenbe timoun yo. N ap rantre konpè. M ap rantre lakay la, m pral gade sa gen anba lakay la, m pase anba men m. Pase sa ka rive m mouri m rantre lakay la tou wi. Monchè konpè, ou ey! Lè w rive, gade pou wè si w wè Faby la. Voye Faby pou mwen tande. Ok. Di Faby m bezwen de pat ti kit. Konpè w genlè kaka. E Ketia, kenbe m balon silvouplè. Anfòm? Anfòm, e ou menm? Pa pi mal non. Ok, kòman jou yo te ye pou ou? Monchè, selon sa ki te pase avan yè, m pa t tèlman pòte m byen. E vre? E poutan m te rilaks de sa, malgre sa, lè m te rive, genlè, m pa konn si pa m te wè m oubyen m pa konnen, se twòp tan m te fè. Li di m, oh, ou te tire sou li. Ah, anpil bagay. Papa m menm rale manchèt sou mwen. Papa m di m konsa, lè jou l ta kwaze m ankò, l ap koupe tèt mwen met sou bra m. Podyab mwen menm kòman mwen yon zam m pa konnen non. Papa m, ou konnen, li kòmanse antre nan laj granmoun, ou konprann. E kòman Nayou ye? Oh, kote Nayou pa la nou menm. E yon bagay m ta pral achte, m di byen petèt si m te ka kwaze avè w m ta di w yon bagay. Kote l ale? Oh, mwen m te rele m avan l pati. Oh! Epi l pa menm rele m li di m sa? Li te kite m di w sa? Li pa bon moun menm. Move sista l ye antouka. Se pa vre. Non, e pa sista m t ap di non, move zanmi l ye. E pandan m nan wout la avè w la, kè m tou sote epi l rele m, menm pran apèl la mwen m di konsa ke li prepare tout bagay pou Mayou. Epi Mayou ale. Antouka, ou konnen m p ap twò rete paske m pa vle yo kwaze ankò. Bon, men mwen m achte m ta pral achte, m pa menm wè si m t ap kwaze avè w. Ah, ok, men mwen menm tou m pa t panse si m t ap kwaze avè w paske m pa t gen randevou. Demen si Dye ve n ap pran yon randevou. Bò ti boutik a lè a epi n ap kontinye pale paske m pa vrèman. A pa menm gen bagay pete sou nou ankò non. Nou pa ta swete sa, men si sa ta le ka n ap pwoteje tèt nou. Antouka m kontan wè w wi, m byen kontan wè w. Mwen menm tou wi. M ale. Vini koupe tansyon pran m, m pa bezwen w ankò, moun mal. M pa bezwen w ankò, moun mal. Ah! Gade gwo solèy cho toujou. Oh, pa gen chèz. Brian! Pa! Ko, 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 kote Ketira? Li la. Nou vin pale, vin avèk lè Natacha pou mwen. Toujou Natacha, Natacha. Pa ban m manti ankò, monchè kòd. Ay. Pou jan w te met blòk sa la? Nan Ketira nan bale wi. Ale di mwen m ap kanpe. Leve! Leve! Se mwen ki pi gran e mwen pou chita o. Men m ap fout ou sou. Fè Ketira pran blòk li chita pa o. Men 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 la. E blòk la k sanble. Nou gen grand vizit, grand reyinyon la fami. Ki reyinyon? Kounya la mwen envite. Oh! Bon sa. Sa gen la? Anfòm. Si m konnen w vin ou te la papa m gentan mache a fanm nan pou ou wi. Ah bon e pa dat m te kite kòb la pou ou m pa pot E bon mèt gentan met bagay nan menm epi m pral pratik yo pou ou menm. Ebyen, pa gen cho non. Men w banm ti cho piti papa. M ap jere sa. Ebyen ok, pa gen cho. Ou mèt ret tann mwen la wi. Ebyen m ap tann ou. Ebyen ok. Ey, bon kounya la, m di m pral dèyè fanm. Kote m pral jwenn fanm sa yo? Kèt. Ah, ok. Talè a m te wè 2 fanm chita anba, m pral dèyè yo. Si yo vle, m a ba yo ti kòb si yo pa vle tou. Zafè yo. E, ou konnen men pitit mwen ye, se pa mwen ye. Sa di mwen m pa ka lage nou nan kèk may. E, m gon reyinyon de paran, e de paran k ap fèt la, la fami. Men Ki reyinyon sa va? Ah, m reyinyon. E pa pitit mwen ye, èske m ka touye w? M gen pèp mwen k ap vin kote m avèk. Ah, m pa di sa non. Ou ka di m kisa? Ketia, ou konn sa m ap di an. Brian. Kisa l ye la, papa? Keti? Kisa l ye la? Keti? Kisa l ye, papa? Keti? Kisa l ye? Kisa? Wi. An, sa k pa ye. Tande, tande. Ki bagay a frape, e, bagay a? Ketia ale. Kòman mwen menm? Oh oh. Yo voye w. Yo voye w, w ap fè pòz ou. Oh oh. Ou fè sa w avèk mwen. Mwen w ap mare figi w sou mwen an. Wè, mwen fè tansyon, m p ap fout mouri. Ou wè ti bout rad l ap mete. Mete ti bout rad. M ap fout boule tout. Ah, w ap pè pou m pa ban m manti vre non. Li pa ban m manti non. Oh, oh, ou voye pè pou m pa, ou voye pa tout moun sa yo, m gen manje pou tout moun sa yo la. A pa bon, eh. Kòman se pran chèz la mete anndan? Pran chèz la mete anndan. A pa bon, man, sa pran chèz la mete anndan. Nan kan yo la pou moun yo chita. Kèt mesye, e pa m te ta voye kouzin nan vin pase de twa jou avè m la. Ba m poko wè l. Bon m eseye rele l m tande sa k pase. L ap sone, nimewo pa pran, l ap pa sone. Oh, alo manman. Kòman w ye? M anfòm wi. Wi manman, yon bagay m t ap di w wi. E pa w te di m kouzin Lin ta vin pase de twa jou avè m lakay la, pa m pa wè l, sa k pase? Ah, yo di w l te pase deja? Enben, sa vle di prèske rive? Ah, enben oke, m ap tann. Dakò, manman, m anfòm wi. Ah, yon ti bagay m ta fè sou laptop la la menm. Men oke. Men kòm ou di m la gentan deplase, m ap tann ou. M pa gen pwoblèm. Pase bòn aprèmidi. Oke. Kèt mesye, kouzin m ap vin la wi. Pitit, lè m nan lari a, m jwenn de granmoun lari a, genlè de granmoun sa yo. Oh, sa ki bèl medam. Kote nou pral la nou bèl konsa medam? N ap mache. Pa kite yo fre n devan. Ey! M sot devan la. Ou wè m san telefòn san yo dezabiye m nèt wi pitit. Yo pran tout afè m nèt wi. Epi nou menm de bèl medam konsa n ap mache nan lari a. Anben non, m reziye m. M pa vle mwen menm pou kont mwen. Yo fin pran telefòn mwen, tout bagay mwen. M pa vle pou m san anyen. M kenbe ti baton m ap frape nan men m. Kounya la nou menm nou pral moute anlè a. Non, m pa konnen, ou ka. Afè ti gade nou pa degaje n mete m nan mitan nou. Rive ann ale non. Ale, m kenbe ti baton m la. Di sa non pa, oh, bon, e, e. Mwen menm, m pa gen manje pou tout moun sa wè la. Manje sa pa. Mwen manje pito sèl moun. Li pa ka monte non. Li pa ka monte a. Ah, oh, oh. Oh. Chita non. Oh, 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 sa, sa. Chita non, tonton. Kouzen, mwen kouzen. Mwa. Kouzin cheri. Ey, ey, ey. Sa boy, dam ba kouzin mwen pa. Mwen, mwen, tonton. Kòman repete mwen, esplike m, fòm, esplike wi. Ah. Paske ou te chita. Chita, chita, chita kouzin. Ah, ou blan, fè sou tonton m t ap chita wi. Sou tonton m t ap chita. Chita kouzin. M ba ou kouzin. Mwen pa konprann. Mwen pa sa ke sa la met sou li. Sa w ap di la? Wè san fouk. Sa w ap di la? Ey, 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 fè isi, fè isi. Fè isi, fè isi. Mwen m ap fout met lòd. Mwen pè met lòd nan yo. Ok, manman di sa. Pa. Ketia gon bagay l ap sere nan kilòt sal li yo, m pa konn kisa li nan valiz kilòt sal li a. Oh kèt mesye, bon sa frape deyò a wi. Ou kwè Hector gentan vini? Mwen gade mwen. Oh kouzin. M anfòm wi. Ou gen apèl n ap pale a mwen menm la wi. Oh rapid wi. Vin rantre nou. Ou se mwen ta chita wi. Bon m ale bay yon nèm. M ap vin kounya. Kisa? M pa di w yon bagay la se nan valiz kilòt sal. Pa anmègde m. Nan valiz kilòt sal li a mwen. Genlè kèk telefòn yon ti gason ba li nan lari a. Nan kisa l se li? Nan valiz kilòt sal li yo. Nan bengal ou yo? Wi oh. Menm si e telefòn li te kouzin sa bon. Yo pa pale avè w, yo pa pale avè w. Yo te ba l lòd pou l gen telefòn. Yo te ba l lòd pou l gen telefòn. Brian, nou mèt poze. N ap kite sa pou la fami. N ap jere sa demen maten oubyen pita. Ou wè la, ou wè l ap file lang. M pa la, m pa t sonje l. Kiyès ki pou nan bagay a moun? E kouzin mwen li ye, e kouzin mwen. Manman, sa w gen manman? M ap fè w poze w talè. Bèl manman, nou pale. Ann pale non. E tout sa l ap fè m fè anndan vye bout chanm kay mwen an. Antoulèka, mwen pa sa m te rele w non m fè rèsè lè nou bann jouda. Bon bozo e Faby. E ti boujon tenten kòmanse fèl ben tchouye mwen. Ou pa gon wòch ou pa met nan lestomak tenten nan ti boujon yo pou kraze yo. Pa ann pale, ann pale, pa. E, konnen, e, gon bagay m anvi di nou, pè pomad la avanse pi pre, avanse pi pre. Ou va tonbe, granmoun. Monchè, pè pomad. Ou ta renmen pa ba w tonbe ou menm. Pè pomad. Li pa vle wè m non. Pè pomad. Pè pomad, m te gon bagay m te bezwen esplike nou a la fami. Brian, bon m ap pale, n ap dekoupe mwen. Talè m fè nou kite. Ah, pa pale, ok, ann pale pa. Wi, ou tande? M ap pale. Kounye a la, yon bagay m te bezwen esplike nou a la fami. Men pè pomad, ou konn Ketira se pa m. E Faby se pa w. Brian se pa m. Wi. Se nou k pou ede m jere fwaye. Se nou k pou ede m jere fami an tan retou dan lemonn. E monchè m gon ti bonòm, on bon timoun, on dyaspora li. Dyaspora? Antre soti yo bò peyi moun, moun Dubai yo. Moun kote moun Dubai lòt bò yo. Li pral fè w vwayaje? Monchè, plis ke vwayaje. Pase depi moun sa antre nan fanmi w. Ki pa antre nan fanmi w sou ki, sou bò kiyès? Sou bò kiyès? M ap pale wi. Sou bò kiyès? M ap pale. Enben ok, m ap pale. Fò nou, oh, l ap pale. Pandan m ap pale la, kòb m te ba w al lekòl avan yè, m pa menm konn kote m te jwenn li. Paske m pa nan travay. M ap mal vire nan bouk lan. Nou pa di ou fè nou non, jiskaprezan. Men Jania pa gen anyen ankò. E papa, w ap vann mwen? E ti kabrit ou ye, m ka vann ou. E pa ou ki fè menaj pou li non. Ebyen, e pa menaj m fè pou li, on ti zanmi m ap fè pou li. Ketira poko ka nan renmen. Dayè ti bonòm, dayè, m ap kite m pale. Kouzen ka nan renmen kouzen. M ap pale. Poko ka nan renmen cheri. M ap pale. Konpè ap pale wi. M ap fè w ale. Se len dèyè kite m pale. M ap ba w lapawòl, w aprè sa. M ap fè w ale. Ou tande? Enben ok, pale m ap tande w. Ti bonòm nan di m li renmen Ketira. Men se nou menm ki pral chwazi pou mwen. S on bon timoun. S on bèl ti, on bo ti gason. Li gen kòb? Oh! Papa l gen kòb. Mwen ka panse li soti lòtbò janbe dlo wi. Tankou la lòt semèn nan di m l ap fè m kite peyi a la m al mawon Kenskòf. Ou pral pran kòb. Pa bliye m non konpè. M L ap fè m kite peyi a. L ap fè m. Poko ka gen nèg non Ketira poko fin. Tande, ou vle fè m pa vwayaje? M pa konnen non. Pitit la. L ap fè m kite peyi a m al mawon. L ap fè m kite peyi a. Kouzin. Oh, kòman w kite lòt moun yo? Ah, m wè yo la wi, m kite yo anndan kay la. Yo anfòm? Tout anfòm. Okontrè ke se pandan mari w ale a wi. M pa t santi m te ka t nan kò la pou kò m, pase travay la anpil. Sa fè m te di mari w pa la manman, epi mwen ban m aksè avè w. Te rele moun nan kay ou te di pou te ka vin pase de twa jou avè m nan kay la. Ebyen pa gen pwoblèm non kouzen. An palan mwen vizaj la bèl wi. Ah, mèsi. Ok kouzin, kòm ou sot mache ou gen dwa bouke, ou gen dwa swaf tou. M pral ba w yon bagay, m pral gen yon bagay nan frijidè a pou ou, ou ka desann swaf la. Epi aprè m pral moute tout anndan chanm ou, tout bagay nèt. Bye. Ok. Gason pa mal la, son yon si bon moun. Paran genlè gen mwayen e di la janm fè m kite peyi a. E pandan tout tan n ap pale a, e pè ti chich. Li byen sanble yon gang. Pè ti chich se papa nou tout. Pè ti chich se papa nou tout. Men pa nou pa. Pè pou madanm Pè pou madanm. Chita nan chita la mwen nan. Pè pou madanm. E Brian Brian vin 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 Ale ale ale. Non men de moun la. Sa w pouse m konsa. Ah pa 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 Oh oh ki oh. Ale la. Ale ale. Nou va regle bagay li menm nou m kontan. Lage mwen oh oh. Sa w pran nou la. Kouzin pitit. Nou avanse konsa e tire chèz. Ah pitit banm avanse m. Mwen pye chèz la. Mwen konn jan granmoun sa pale anpil. Kounya pitit, pa m ap pran lajan nan men nèg la pou mwen. Mwen menm sa m renmen an cheri se li m vle. Dayè papa m pa ka fè chwa pou mwen, m renmen nèg mwen. Ni mwen menm tou pitit, m gon ti nèg pou mwen menm avè pa m ap ban m pwoblèm pou li. Pa okipe l, wè yon ki fèk sot ban m telefòn nan, m te byen wè Brian respè li a genlè nan fri a pòt m se kèk li te bezwen fè dlo sikre avè yo l al nan bagay mwen. Pa okipe l pitit an bon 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 bagay. E kouman nou pral fè? W ap pran randevou avèk ti mennaj ou a. Mwen menm tou m ap pran. Nou pa pran renmen nou. Ou pa pran renmen toujou? Nou renmen. Oh, oh, ebyen nou prèske. Wè si yon lòt fanm pase l pran l. Non kouzin. Wè si w te ka tou reponn yon randevou jodi an la li t ap bon. E pa manti vre non, demen si Dye ve m te ba l randevou. Ok, nou gon bagay nou pral fè. Nou gon pisin pou n fè pitit. Lage la. M pa fè pisin. Oh, nou pral byen benye a mennaj ou pitit. Kilòt sou e bagay pa bout chòt non. Kilòt tanga. Ou konnen m p ap twò fin detay nèt non paske. Nou pral de fò n benye tou wi. Mwen m son djong djong mwen menm, jan m ye m ye. M pa konn pou ou. Atansyon sèlman. Pou vant pa monte. Tande pou n ka rive. Ey, fò n veye, fò, si yo ap bat mwen, fò n gentan pran mwen. Ah, men yon gwo nèg ou ye la? Ah, m pa gwo nèg, epi ok, m pral ban nou gwo nèg. Non. Non, pa enkyete nou, m pral ban nou gwo nèg nou. Mwen tann ale. Oh. Pa fè sa. Enben. Ey, ey, m ap voye gwo nèg sa al kot di nou, tande. Bon, vòlè pa rezoud sa la? Pa fè sa, tande. Non, medam, pa enkyete nou, e bòs ki la, nou pa bezwen enkyete nou. Kot bòs la? Bon, m ap lave gen bagay, gen bagay. Mwen m vye moto la, bòs. Non, nou pa sèvi a moto. Oh. Bòs ki sa? Enben, ok. Nou pa sèvi a moto, chè. Nou mèt distrè, nou mèt pase la, nou chak kanpe la, wè. Nou mèt la, wè. Kouzin, se gen pou se ou pou, se ou pou si sèl fanm. Ah, mwen menm, ah, bon, se mwen, mwen tout sa. Sa ye la, sa ye la. Sa n ap pale la? Kòman lekòl la ye, kouzin? Nou gentan vire pawòl yo. Ou gentan vire pawòl la, ou gentan de pwofesè. Ki lòt ap pale? De pwofesè n ap pale. De pwofesè. Pwofesè. Ou pa di anyen tande. Ou pa di anyen, bon men, mouchon. Sa w bezwen w pa jwenn li. Sa w bezwen w pa jwenn li. Sa w bezwen w pa jwenn li.